Nou gen le plezi pou ke nou genyen ansanm avèk nou Mesye Claude Carré, yon ekselan mizisyen. Nou pral fè yon ti pale de reyalizasyon festival jazz la. Men dabò, ba nou avi w sou reyalizasyon festival la avan ke nou antre nan plis detay. Bon, festival la gen lontan ki tounen yon tradisyon, festival de jazz de Pòtoprens. Gen lontan ke li tounen yon tradisyon, yon evènman kiltirèl. Chak ane, nan Pòtoprens, li gen 17 an degzistans. Mwen kwè ke sa fè, e an 2 fwa yo pa t kapab fè festival. Se te epòk tranbleman de tè an 2010. Avèk yon lòt ane. 2021 te fèt oubyen 2022, se pa t ane sa yo? E 2022, e 2020, ane dènyè li fèt Okap. Okap Ayisyen. Men ane avan, 2022. 2022 pa t ka fèt ditou. Ane sa a, sitiyasyon an ti jan tandi, sitiyasyon jeneral peyi a. Padon. Men kanmenm, li reyisi fèt kanmenm, jan w wè a. Malgre ke nòmalman li konn dire yon semèn, men jodi a se 3, 4 jou sèlman l ap dire. E, bon, se yon evènman ekstwòdinè, inik ann Ayiti, e se yon festival ki trè, trè, trè kote sur le plan international. Ok. Anpil mizisyen de djaz etranje fè anpil demach chak ane pou yo vin jwe nan festival sa. Se yon festival ki gen yon degre dòganizasyon ekstwòdinè e ki toujou kenbe pou ofri yon anviwònman, avèk atis etranje ki vini yo, yon anviwònman pou yo kapab evolye e pou yo kapab pataje sa yo. Ok, ok. Men ki enpòtans nou wè ke nou vrèman mete aksan sou òganizasyon de yon seri d'atelier de formation pou jèn mizisyen. Donk ki enpòtans sa genyen pou òganizasyon atelye sa yo? Bon, pou mwen menm, m ta kapab di apa de konsè yo, men atelye a reprezante yon bagay ki ankò pi enpòtan e pi vital pou nou menm Ayisyen. Paske atravè atelye yo, non sèlman jèn mizisyen yo, e petèt dè mwen jèn osi, gen chans pou yo rankontre avèk dè mizisyen etranje chevwone ki rantre isit e ki deside pataje esperyans yo avèk konesans yo, ki deside reponn a tout kesyon, a tout atant ke patisipan yo ka genyen. E kòm ou kapab wè jodi a, chak jou toujou plen moun ki vini, ki vin asiste atelye yo. Paske lè konsè fini, lè festival fini, sa k ap rete? Se fòmasyon an. Se fòmasyon an, se transmisyon konesans lan, se li menm k ap rete. E se li menm k ap pèmèt non sèlman jèn mizisyen yo a evolye, men k ap kontribye a mizik ayisyèn nan menm evolye. Paske gen moun ki gen gwo prejije, m kapab di, ki di, a, se djaz, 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 se pa yon mizik ayisyèn. Se pa vre. E djaz la anndan mizik ayisyèn nan, mizik ayisyèn nan anndan djaz la. E Ayisyen te patisipe à la naissance du jazz à la Nouvelle-Orléans depi lèzane 1900. E anpil mizisyen de djaz entènasyonal konnen ke enpòtans mizik ayisyèn nan, kilti ayisyèn nan genyen nan fòmasyon avèk devlopman sa yo rele mizik djaz la. Donk, gon senbyoz, ou kapab di, ant djaz la avèk mizik ayisyèn nan. Tan e si byen ke kounye a nou gen le djaz kreyòl, ki li menm se yon, wi, se yon djaz ki sòti nan mizik ayisyèn nan, men ki an menm tan djaz tou. Donk se yon fizyon ant le djaz e la mizik ayisyèn. E se youn nan pwen ki enpòtan ki pou pèmèt ke mizik ayisyèn nan evolye e devlope. Ok. Ça, c'est la tonalité du morceau. C'est pas. Et comment, dès qu'on sort un tout petit peu, même celui qui n'est pas musicien, écoutez, hein, parce que quand t'es pas mathématicien, quand il commence à s'embrouiller là, on comprend rien, moi le premier. Mais en musique, même celui qui ne connaît pas là, dès que ça commence à sortir, il ne sait pas ce qui se passe, mais il sait qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Des fois, tu arrives.